manchèt menm. M pa konn sa pou m fè a mennaj mwen an. Franchman, m pa konn sa pou m fè ansanm avè l. Ok. Chak fwa m mande l kòb, li pa janm gen. Gade eta zong mwen. M bezwen al fè zong mwen pou m achte ti rad met sou mwen, se kòb mwen. Pou m met minit sou telefòn mwen, se mwen. Se li menm lè l bezwen fè lanmou, li toujou jwenn kòb pou l ale nan otèl. Men chak fwa m mande l kòb, li pa janm gen. Misye nève m menm. Li nève m vre wi. Li pa janm gen kòb. Men depi l bezwen antre nan otèl avè m, li toujou gen. M konn sa m pral fè. M pral rache yon kòb nan men l kounya la. M pral rache yon kòb nan men l. Paske kote m prale la, m pral bezwen kòb. Fò m bezwen kòb, m pral rache yon kòb nan men l. M konn kòman m pral rache kòb nan men l. Mwen menm Jessica, mafya parèy. Ban m rele l. M konn ki may m pral met ansanm avè l. M konn ki may m pral met ansanm avè l talè. Li pa janm gen kòb. Kòb li pa janm gen, li pa janm. Li pa janm gen kòb nan men, sèlman lè l bezwen al nan otèl avè m, li toujou gen kòb. M pral met yon may ansanm avè l pou m rache. Si se pa may sa m met ansanm avè l, m rache yon ti kòb nan men l, m genlè p ap ka peye kay. Bonswa cheri, kòman w ye bebe? Anfòm wi mon amour, e ou kòman sa ye? M anfòm baby. M wè m pa wè w jodi an, sa k pase w? Sa k pase w bebe, m pa wè w jodi an non. Mwen la wi. Waw, bebe ou konn kote m ye la, m bezwen w ijan, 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 ijan. Ou konn ijan, ijan. M ta renmen w rive sou mwen kounya, ye bebe. M ta renmen w rive sou mwen kounya la. Non bebe, ou pa gen pwoblèm. Lè w vini n a pale de sa, lè w vini n a pale de sa. Rive sou mwen, m ap ba w kote m ye a. Ou sonje 41, nan 41, anfas Kolmad la, anfas Kolmad 41 an. E la m ap tann ou bebe. Rive sou mwen kounya. Yes, yes cheri. Ou mèt rive bebe, lè nou rive n a pale, n a pale. Ok bebe, pa gen pwoblèm. Ok cheri. Ok. Cheri, dat m ap tann ou la bebe. Fòk yo limen konsa. Ah cheri, ou konnen madanm ou toujou bèl, toujou fre. Mwen renmen bèl bebe. Sa k pase menm, sa k pase menm? Konnen jan ou wè m bèl la, nenpòt sa m di w kounya la w ap asepte. E mwen rele m ijan vrèman. Yes bebe. Pa ti pwoblèm gen la non baby. Ou konn tande pwoblèm, sa pi mal ke pwoblèm. Li pa gen solisyon. Pwoblèm sou pwoblèm. Mwen m konn avèk ou menm m ap jwenn solisyon, avè w fò m jwenn solisyon bebe. Men se pa lajan non. Oh bebe, sa nou pral fè a fòk li bezwen lajan wi. Ah non, m te di w m pa gen lajan cheri. Kisa w pral fè? Kisa w pral fè? Cheri, men sa m pral fè a li bezwen lajan, men si w pa gen lajan, se kòmsi m pa bezwen di w cheri. Men fò w esplike m kisa w pral fè, malgre m pa gen kòb, m gentan mete w alèz. Si w ap swiv depi lè w te rele m nan telefòn nan, m te di w se pwoblèm lajan. E ki ta pale w? Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm, si pa gen lajan, sa nou pral fè a nou pa kapab, paske sa m pral fè a la fòk li gen lajan bebe. Se vre. Ebyen ok, pa gen pwoblèm cheri, m gon solisyon, gon moun ki ka ede m a sa. Gon moun ki ka ede w nan sa? Ebyen si moun nan ka ede w, ede moun nan. Pa gen pwoblèm bebe, pa enkyete w. M konnen depi w pa kapab ou toujou, ou konnen m prè pou ou, pou m fè sakrifisis. Wi, m konnen se yon fanm ki renmen m anpil bagay sa. Yes, pou m fè sakrifis. Wè. Waw, li di moun m ap rele a pa. Ann tounen rele ankò. Tounen ap rele yon moun? Wi, bebe, ou konnen. Fò m soulaje w nan nenpòt sa w pa kapab. Wè, wè. Konnen mwen menm. Ok. Alo, baz la, kòman w ye, anfòm? M trè byen, ou menm? Anfòm. Ki kote w ye la, ou lwen? Kòman sa ye? Tann dat m pa tande w. M la, m konnen, m poze m. M ap travay paske pa gen tan. Pa tèlman. Ah, ok. Wi, ki kote w ye la, si w lwen? Ok. M pa pre lakay la non, men sa k pase? M nan 41 an la, èske w pre 41 an? M bezwen ijan wi la. 41, 41. Yes, anfas Kolmad la. Kote w te kwaze, ok, bon m ap raple w ki kote. Ou pa sonje kote lè m te kwaze ansanm avè w, ansanm avèk zanmi w lan ou ta pral nan match lan? Ah, ok, wi, yeah, yeah. Yes, se la, se la. W ap ka vin kote, anhan la m ye, w ap ka vin kote m kounya la? Ok, pa gen pwoblèm. M ap tann, m ap kanpe tann ou la, ni m p ap deplase. M kwè nan ou, wi. Dakò, men kote m ap kanpe tann ou la. Pa gen pwoblèm. Ya, babay. L ap vini, baby? Wi, l ap vini, cheri. Y a pwoblèm, n ap rezoud. Wi, a, cheri. Pwoblèm n ap rezoud. E poutèt sa, mwen renmen w fò w ede m. Ou konnen depi ou pa kapab nan yon bagay, m toujou prè pou fè sa. Wi, malgre m pa gen kòb, ou toujou prè pou. Paske ou konnen m ap travay pou sa, sa. N ap kanpe tann misye la. Dakò, baby. Bonswa. Wi. Wi. Mwen move. Non, se pa madanm mwen pou m move non sa. E madanm ou? Wi, sa e mennaj mwen. Mennaj mwen e ex mwen. Ex ou? Ex mwen. Wi, m rele w, m rele mennaj mwen, m ak mennaj mwen la, m rele l pou l ka fè yon bagay pou mwen, li di m konsa li pa kapab. E mwen m pa ka, m santi m pa kapab, m santi m pa kapab reziste ankò. Ou konnen sa k pase? Depi yè swa, m santi m gen yon anvi, ou konnen m pa gen mari, mennaj mwen pa viv menm kote ansanm avè m. M santi m gen yon anvi, anvi, tèlman konn anvi, anvi. Kounya la, m rele l pou m wè si l te ka ede m a sa, li di konsa li pa kapab. E anplis sa m p ap kapab ansanm avè l. Imajine w depi yè swa m anvi bagay la e m pa kapab. E m konnen w menm se ex mwen, m pa ka rele lòt moun ankò. M pa ka al jis rele yon moun konsa pou m pou l ale pou l soti avè m. Men kòm ou menm se ex mwen, m ap, m panse w ka jere solisyon an pou mwen. M pa konn si w gen kòb sou ou. Pou kòb cheri m pa gen pwoblèm. Mwen m tou prè. Ebyen pa gen pwoblèm non. Si w te fè sa pou mwen m t ap kontan paske imajine depi yè swa e mennaj mwen di pa kapab e kisa m fè nan ka sa? Si pa kapab? Non li di pa gen kòb e se kòb se kòb pou l genyen wi. Ebyen n ap tou ale sa di. N ap tou ale. Ebyen eskize m wi bebe. Non cheri e pa nan otèl pou ale m gen kòb wi. M gen kòb. Banm bay kòb la, m gen kòb monchè. Ou wè menm dola m gen an. Monchè cheri ou pa ka ale konsa, m gen kòb, ou pa wè tout sa e dola li ye. Ann al ansanm avè m pito. Ann al nou prale. Ok cheri m ap vini kounya la. Ah monchè cheri. Pa kòman madanm mwen ale men. Oh Jezi se konsa m te ka rache yon ti kòb nan men mennaj mwen an. Se pa vre tande yon kou m t ap soti. Wè m ap wè, ou pa bezwen pale non, ou pa bezwen konn sa k fèt la, m ap ba w yon ti kòb. Wè se dola wi, se dola wi wè. An dola gen kòb nan poch li pa t dola. Wi m ba w sa, m ba w 100 dola sa. E pa anyen m ta bay, e kòb m te bezwen rache nan men misye wè. Li ban m 300 dola. Fanm aksyonèz. 300 dola li jis lonje ban mwen. M pa menm di wè non, men pale tande, mèsi anpil, mèsi ba. Bwòdè pa m, ale. Konsa m te ka rache nan men pa vòlò. Enhen e konsa wi lè yon gason peng nou pa vle bay lajan ou konprann si w ta renmen gade yon video konsa ankò yon pi bèl video pa bliye like abòne epi pataje nap tounen.